Coucou tout moun, jodi a m vin fè yon ti sansibilize nou sou maladi sida. Gen anpil moun ki toujou ap di m poukisa w se enfimyè epi w pa twò pale sou sa ki gen rapò avèk maladi. Pa bliye m pa sèlman enfimyè, m se jounalis tou. Donk tout sa ki gen rapò avèk aktyalite, avèk konesans enterese m. Nan peyi an nou, pa gen anpil moun ki ap leve yon bon maten ki di jodi a m ap al fè yon tès sida. Si se pou moun k ap pati pou yon dosye rezidans, pou yon lòt bagay, yo mande, yo egzije tès la, pa gen moun k ap leve al fè. Men, li enpòtan pou nou ta teste chak 6 mwa pou nou konnen estati ren nou. Al fè tès sida pa vle di ke ou gen sida, pa vle di tou ke ou pa gen. Men lè w fin fè tès la, rezilta a ka mete w sou yon chimen k ap bon pou sante pa w e k ap bon pou sante moun k ap viv nan antouraj ou. Admeton ou al teste, ou konnen w fè sida. Si w se yon moun ki gen bon kè, ki respekte lavi, ou konnen gen prekosyon w ap pran pou w pa bay manman w, papa w, ti frè w, pitit w, tout moun k ap viv nan antouraj ou. Sitou ou ale ou teste ou wè w negatif la, si w te konn ap pede banboche nan lari a, ou ti fanm agoch, ti jennonm adwat, w ap vin pwoteje tèt ou. Non sèlman w ap mete prezèvatif, epi w ap konprann tou ke se paske lè w rive nan sant la, y ap fè w konnen ke se pa sèlman nan fè bagay ou ka pran sida, ou ka pran nan yon pakèt lòt sans. Paske depi w ap viv akote a moun, w ap fwote ake moun, w ap viv ake moun, ou pa konn entansyon moun nan, moun nan gen dwa malfezan, natirèlman. Li konnen li teste pozitif, epi li konnen ou menm ou negatif, li deside ba w li pou yon senp mo ke w te di. Li enpòtan pou n teste, fanm ansent yo sitou. Nou menm, nou pa, anpil nan nou pa renmen ale lopital pou nou konnen estati an nou, tout sa. E poutan, si w ansent ou fè maladi sida, pa gen kenn rezon pou kite pitit w la fèt avèk maladi sa. Si w te gentan ale lopital, yo te gentan wè w genyen, gen anpil mezi de prekosyon ke y ap pran pou pa genyen, pou timoun sa fèt san ke li pa gen maladi a, menm si ou menm manman ou genyen. Pa bliye, antiretwoviro yo gratwi, Jescure ka di nou sa trè byen, paske yo jere sa, yo gon rechèch aktiv y ap fè de maladi a, pandan y ap enpeche ke anpil moun kontinye genyen. Y ap enpeche ke moun ki genyen yo mouri. Moun pa mouri nan maladi sida ankò. Depi w te gentan depiste a tan, ou te gentan konnen ke w fè maladi a, y ap mete w sou antiretwoviro, w ap viv kantite tan ou vle viv depi w kontinye pran medikaman yo a tan. Jèn fi, jèn gason, granmoun, tout moun, ann al depiste pou nou konnen estati an nou e pou nou pwoteje tèt an nou, antan n ap pwoteje moun ki nan antouraj an nou an, antan n ap pwoteje moun k ap viv ansanm ake nou yo.